Byenveni tout moun, non pa m se Chèf Man. Jodi a se yon privilèj li ye pou mwen pou m kapab pale nou de kèk bagay ki enpòtan pou n kapab fè manje ayisyen pi rapid. Mwen chwazi pale de sijè sa, se paske gen anpil moun ki di manje ayisyen pran anpil tan pou fèt. E nou ka konstate moun sa yo ki ap plenyen pou di ke manje ayisyen pran anpil tan pou fèt, se moun ki ap viv nan peyi aletranje. Le pli souvan, moun ki ap viv ann Ayiti yo, yo pa vrèman pale de kòman manje ayisyen pran anpil tan. Men se moun k ap viv lòtbò yo ki toujou ap di manje ayisyen pran anpil tan, petèt pa rapò avèk jan ke yo okipe, yo pa gen twò anpil tan pou yo fè manje ayisyen. Men alò, avèk Chèf Man, nou pral wè kèlke trik ki kapab pèmèt nou ke nou reyalize manje ayisyen pi fasil. Alò, youn nan bagay ki kapab ede nou fè manje ayisyen pi rapid, ou sipoze panse kisa ke ou deside manje nan jou an. Kisa ou deside kwit. Il suffit ke ou konn kisa ou vle manje, ou di mwens sa ke ou vle kwit, li fasil pou ou pou konnen tout engredyan ke ou pral bezwen pou kapab fè manje sa. Ann pran egzanp de yon moun ki deside fè yon spageti. Ou konnen pou fè spageti an, gen anpil engredyan ke w ap gen bezwen pou kapab fè spageti sa. Tankou, lwil, pat tomat, magi, epis, hotdog, tomat, zonyon, seleri, li tou depan de kisa ke moun sa li menm li vle adisyone nan spageti sa. Paske chak moun gen preferans yo, gen moun ki prefere l san zonyon, gen moun ki prefere l avèk zonyon. So li tou depan de ou, de kisa ke ou bezwen mete nan spageti w la. Il suffit ke w fin reyalize tout engredyan ke ou bezwen pou fè spageti sa, alò pou pa pèdi tan, ou limen dife w. Ou pran chodyè w, kèlkeswa engredyan sa w ke ou genyen an, tools ke ou genyen an, ou pou bouyi dlo spageti sa, ou mete l sou fou a. Ou mete tout sa ke w ap gen bezwen ladan l pou kapab bay spageti w gou. E pandan ke dlo an li menm li sou dife an l ap bouyi, ou pa pèdi tan, ou lave tout vegetable ke w ap gen bezwen pou met nan spageti sa. Menm jan avèk vegetable ke nou sot site talè a. E pandan ke w ap lave vegetable sa yo, w ap koupe vegetable sa yo, e dlo a li menm l ap gentan evapore e l ap gentan lè pou mete spageti an ladan l. Pandan spageti an ap bouyi petèt 10 a 15 minit konsa, ou gentan koupe tout vegetable, ou pa pèdi tan toujou. Ou pran yon lòt chodyè, ou mete l sou dife an pou al fè sòs de baz lan, ki se sòs tomat la. Piske w deja koupe tout vegetable deja, ou pral fè sòs tomat lan kounye a. E pandan ke sòs tomat lan li menm w ap fè l la, spageti an ap deja bon. E sanse prèske lè spageti an ap bon an, se lè sa tou sòs tomat la ap deja bon. E kisa w fè? Ou melanje tout ansanm, ou kapab reyalize yon spageti nan 10, nan 15 a 20 minit. So, si toutfwa ke ou pa pèdi tan, ou pa oblije ret tann kan spageti an fin kwit, se lè sa pou al koupe e vegetable yo, oubyen se lè sa ke pou al fè sòs tomat la, ou ka gentan fatige, ou gen nan nou ki petèt ka nan TV, gen nan nou ki ka sou Facebook, gen nan nou ki sa ka sou WhatsApp, lespri w gen dwa preokipe de yon lòt bagay kote ke ou pa menm vin sou sa ankò. Alò, pou kapab rete in touch avèk sa ke w ap fè a, koud dlo spageti an sou dife, chèche yon lòt bagay pou fè. Li trè, trè, trè enpòtan pou genyen mizanplas ou. E sesi, mizanplas la, li aplike pou nenpòt tip de manje ayisyen ke w ap fè. Kèlkeswa se te legim, kèlkeswa se te bouyon, kèlkeswa se te diri a pwa, kèlkeswa manje ke ayisyen ke w ap fè a, oubyen kèlkeswa manje an jeneral ke w ap fè, li enpòtan pou genyen mizanplas. Mizanplas se tout engredyan ke w ap bezwen pou kapab fè manje sa a. Mèsi bokou pou atansyon w, se te Chèf Man. Pa bliye pou abòne avèk chanèl sa a, envite zanmi avèk fanmi w pou kapab jwenn notifikasyon de tout lòt videyo m gen pou m poste yo. Bye bye, à la prochaine!